Sa ka fèt? Gen lontan nou pa wè. E malgre m te fè yon videyo dènyeman pou m di m tounen, m te antouzyas pou m fè videyo, pou m pwodui, pou m poste pou nou, pou m pibliye videyo. Men, m pa t janm panse adapte a yon nouvèl vi, adapte a yon nouvo peyi t ap pran tout enèji sa. Fòk ou pare mantalman, fizikman, chanjman mantal, chanjman fizik, chanjman nan tout konpatiman, tout aspè lavi w nèt, ki vin fè m santi mwen toujou ap, mwen toujou nan peryòd adaptasyon, adaptasyon, adaptasyon. E gen anpil bagay m te pwomèt sou chanèl sa, jiska prezan m poko ka fè yo, paske kòmsi m ap kouri sou bò sa, epi ou anvi m al nan bò sa, men lavi ap tire w nan lòt bò a. E ki vin fè w oblije regle pwoblèm ki pi ijan yo. Men m pa bliye pwomès mwen toujou fè yo, mwen pa bliye pwomès sa yo. E si nou wè m pa poste souvan, bon, pa paske m pa fòseman poste, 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 gen de videyo ke mwen pibliye. E videyo sa yo, mwen kite yo pou manb yo sèlman, pou moun ki gen membership sou chanèl la. E kòm mwen te pwomèt sa, se yon bagay ke m te pwomèt tou. Donk, gen de kou, gen videyo kou ke mwen kòmanse poste sou chanèl la. Moun ki gen membership Legend lan ap ka gade yo, oubyen moun ki gen pi gwo membership tou ap ka gade yo. Dènye tan sa yo, m vrèman okipe. M okipe anpil, anpil tounaj, anpil montaj. Epi m ap travay sou pwojè pou kèk kliyan tou. E pwojè film, pwojè dokimantè, donk sa yo pran anpil tan. Donk, toujou kenbe seri de travay ke m ap fè an Ayiti, travay pou moun Ozetazini, chache kontra, chache opòtinite Kanada tou, donk, kòmsi tèt mwen twa kote. Ki vin fè yonn nan bagay ki plis enpakte, ki pran pi gwo frap la, se kontni sou chanèl la. Kontni sou rezo sosyal yo, kontni sou Facebook, sou Instagram, sitou kontni sou YouTube. Se sa ki pran plis frap. Se sa k fè mwen vrèman enkonsistan konsa se dènye tan, ki fè mwen pa ka fè videyo. Pa paske m pa anrejistre non, mwen anrejistre, okontrè mwen anrejistre plizyè, plizyè, plizyè videyo. E pou m fè an fòm vlog, m konnen gen anpil nan nou k renmen gade vlog yo, men edite yo se yon lòt bagay. M oblije priyorize travay kliyan yo sou travay mwen yo. E li fè anpil sans. Donk, si gen yon moun la ki ta byen anvi aprann, ta byen anvi ban m yon ti kout men nan montaj videyo pa m yo pou m mete sou chanèl la, m ta byen kontan. Pou sa m di ban m yon ti kout men an, paske m gen gwo lajan oubyen m gen kòb pou m peye moun nan pase sa. Se pa paske travay sa a, li tèlman jenere lajan ke m ka anboche moun pou m peye yo. Non, kontni yo pa jenere ase kòb pase sa pou m ta rive nan yon nivo pou m anboche yon moun, swa a tan pasyèl oubyen a tan plen pou edite videyo pou mwen. Men mwen ouvri tou pou kèk lòt patenarya, moun ki anvi aprann, moun ki anvi aprann de eksperyans mwen, konesans ke m genyen, nou kapab fè yon transfè de sèvis, m kapab aprann ou, m kapab fòme ou, m kapab kotche ou, epi an retou, ou kapab ban m sèvis ou kòm montè. E se pa bagay ki, videyo m yo se pa bagay ki konplike pase sa, men se yon opòtinite tou, si yon moun vle aprann plis bagay sou kòman pou rakonte listwa nan videyo, m kapab ede moun nan nan sans sa. Mèsi anpil moun ki pran membership sou chanèl la, malgre mwen manke poste, moun yo toujou kenbe membership yo a. Sa mwen vrèman rekonesan pou sa. Lè moun deside pran lajan nan pòch li pou l sipòte yon travay, se anpil bagay. Mwen konnen, mwen pran anpil tan tou, mwen fè anpil depans tou pou m pote kontni pou nou depi 7 an. Men lè gen moun tou ki deside, ok, la m t ap konsome kontni yo gratis, m te jis bezwen yon plan entènèt pou m konsome kontni yo, men m vle ankouraje travay la, m ap bay 5 dola, m ap bay 25 dola chak mwa pou sipòte travay la. Sa ki ase enteresan tou nan sans paske si gen plis moun ki sipòte, menm lè kòb sa gen dwa pa vin jwenn mwen, men kòb sa kapab al jwenn yon lòt moun, kapab kreye djòb, kapab kreye yon travay pou yon moun fè m rete pi konsistan. Donk, depi 7 an m ap eseye fè yon fason m toujou konsistan sou chanèl la, men li rive ke lavi a pran m tout kote nan tout kò ki vin fè travay ki plis enpakte a, travay ki pran plis frap la se chanèl la. Pati nan lavi m ki pran plis frap la, se chanèl la. Donk mwen te vle ban nou ti update sa yo, men m ap tounen. Mwen kontinye ap travay sou platfòm nan. E li pral pare pou nou fè tès sou li. Gen moun ki pral gen privilèj pou fè tès sou platfòm nan. Mwen pa bliye tou aspè kominote lejand lan. Gen de moun ki te vle kòmanse mete mayo lejand yo sou yo. M pa bliye aspè sa, m pa bliye aspè sa, men jan m di nou, tèlman gen bagay k ap regle, yonn nan bagay ki vin plis enpakte, se chanèl la. Donk, mwen te vle ban nou ti update sa, m te vle fè yon videyo ki byen kout, ki pa tèlman long, e ki pa gen gwo, gwo bagay ladan l, te jis yon ti update, kòm mwen toujou trè clean ansanm avèk nou sou chanèl la, toujou pataje tou yon ti aspè nan lavi m ansanm avèk nou, sitou atravè vlog yo, pataje eksperyans mwen, pataje tout, tout sa ke m ap regle yo, pa tout bagay, kèk bagay ke m ap regle, m toujou, m konn pataje sa ansanm avèk nou, mwen m panse l te enpòtan antanke moun ki fidèl a chanèl la, antanke moun k ap swiv mwen petèt depi 7 an, depi m ap kreye kontni, epi ki fè sè dènye mwa yo m pa tèlman poste, M panse y ap poze tèt yo kesyon ki kote m pase, men mwen toujou la. E mwen toujou la, mwen kontinye pwodui, men pa fòseman pou mwen, pwodui pou lòt moun. Nou kapab gade yonn nan pwojè ke mwen vrèman enplike ladann yo isi a, nan Kanada, se Queen Top Podcast. Donk nou ka ale sou tout platfòm yo, sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, n ap wè kontni Queen Tab yo. Donk mwen menm, pèsonèlman, mwen dèyè pwojè sa. M te ka di se pwojè pa m li ye tou. Donk, menm lè m pa poste sou chanèl la, men chak mwa, omwen gen yon epizòd Kwen Tab ki pibliye. Donk, nou ka sipòte pwojè sa tou. M ap vrèman kontan si nou fè sa. Epi, gen lòt travay tou ke mwen fè pou lòt kliyan isi, kliyan Etazini, moun Ayiti tou. Bon, e pa tout nan yo ke m ap ka pataje ansanm avèk nou. Men gen nan yo, m gen pou m pataje ansanm avèk nou, behind the scenes yo, kòman mwen fè montaj yo, eksetera, eksetera. Donk se te tout update sa m te vle pataje ansanm avèk nou. Mèsi tout moun ki toujou ap Jiska prezan chak mwa m toujou wè anpil moun ap abòne a chanèl la, gen anpil moun k ap dekouvri l. Jiska prezan chanèl la toujou gen moun k ap gade l. Mèsi anpil pou sa. Mèsi anpil. Si ou menm ou fenk vini sou chanèl la, petèt se premye videyo m ke w ap gade, m ap di w byenvini. Mèsi paske w ap sipòte travay sa epi N ap wè nan yon lòt videyo. Pran swen nou, sa vrèman enpòtan. Pran swen tèt nou, travay pou n rete lejand ke nou anvi ye a, travay pou n vin lejand lan oubyen kontinye travay pi rèd toujou pou rete lejand ou anvi ye a, pou kite mak ou lè w kite ti bout tè sa. Tchaw!